Mèt la, fò m esplike sa. W ap Ki sa m bezwen konnen sèlman? Èske ou konn fè sèks a pitit fi w? Wi. Mwen sa se reyalite a. M pa konn si manman l nan sal la la. M pa konnen tou si l nan sal la paske m pa remake paske m pa gade dèyè. Sa m ap di a, m ap temwaye l, pa te gen plan. Demwazèl la te gen plan, mwen menm m pa t konn plan. Aprè ensidan ki te rive l la, m ap mete prensip. M pa konnen a ki moun m sote. Aprè ensidan ki te rive l la, m ap mete prensip, m pa konn a ki moun li fwote ki ba l yon plan. Men li endui m an erè, li pran m nan plan. Wi, plan l pran m nan se mande l te mande m. Alò, m di byen wi, m pa konn si manman l nan sal la. E si manman l nan sal la, m ta mande pou l bay deklarasyon sa ke m ba l di a tou. E menm ke li menm tou, l ap reponn li tou. Silvouplè, si n ap fè bri, m ap evakye sal la. Wi, ann ale. Ok. Si manman l nan sal la, m ta renmen l pase devan pou l temwaye sa m ap di a. Mwen te gen yon fèt nan lekòl li, alò yon konsè. Li t ap aprann mizik. Epi se jou la m te envite manman l pou l vin gade l k ap evolye. Aprè m fin soti nan konsè a ansanm avè l, m pase Channmas, m kanpe machin mwen, m desann, m al achte 2 krèm pou yo. M te ba manman l yon deklarasyon. Men, men sa. Non, sa m ap di a, alò, m pa idantifye si manman l nan sal la, m pa vle di yon bagay kote ke pou moun nan pa. Ah bon, ok, dakò. Li te ba manman l yon deklarasyon pandan ke m desann machin nan m al achte krèm nan. M te di manman konsa, moi pas approche de papa m, si toutfwa ke m ta remake w nan yon relasyon a papa m, m ap melanje papa m, m ap rale l. Ok. Pa la swit, brèf, sa rete la. Manman, lè m monte machin nan, manman gwonde bagay la men l pa ban mwen l klè. Se jis aprè m ap vin konnen bagay la. Mwen vin gen pitit mwen ankò ki lekòl Sen Lwi Gonzag, yo te envite, te gen fèt fen dane, jèn jan an nan senkyèm ane epi yo te envite demwazèl la. Epi mwen menm, mwen depoze l lakay yo, yo Dèlma, li menm l abite Matisan. Lè l al sot nan fèt la, kounye a la, moun k ap di m, ta sanble ke te gen randevou a mennaj li nan lekòl la. Alò, pou dewoulman l nan lakou lekòl la. Ok. Lè m poze l kesyon, li di m, papa m prè pou m pale ba ou. Se swit a prè pou m pale ba ou sa, epi m al tonbe nan sa m tonbe la. Ya, kisa l ye? Egzakteman. Non m site kòm moun ki itilize pitit mwen. Non, m pa di non w site kòm moun. M ba ou kisa? Mwen di w se te patnè nou te ye wi. Mo sa te fò. Se nan patnè ki fè. Ebyen vwala, li trete m, li mennen m. M ba di sa onètman. Pa fè m sa. Ou se yon polisye. Vwala. Ou se yon papa responsab. Kijan w di l? Ou di m ou se yon pè responsab. Wi. Kounye a w di m konsa, se pitit la k mennen w. Onètman. M pa ka ba w non, li nan machin nan. M p ap fè manti dayè. Mwen, m rive nan faz kote pou m di sa ki pase a, efektivman, mwen viktim de aksepte m aksepte a pitit mwen. Onètman, sa m di. Konbyen fwa w fè sèks avè l? M panse se, alò, lè w di konbyen fwa, yon ti bagay pou pa klè pou mwen, lè w di konbyen fwa tankou, m te ka di, m gen dwa sòti sa, si m sòti a moun nan jodi an la, m gen dwa itilize l de ou twa fwa. Men si, lè w di konbyen fwa, m gen dwa demande w, tankou, konbyen de jou. Ok, konbyen sòti ou fè a pitit ou pou al fè sèks avè l? Yon fwa. Ok. M ta renmen tounen sou 15 jen. 15 jen 2016. M ta renmen tounen sou 15 jen 2016. Sa k te pase? Efektivman, se sa m di w la. Se te yon bagay ki te pase Sen Lwi Gonzag. Epi li te mande m pou m sòti pou nou pale. Efektivman, mwen menm m pa t konnen sa k te prepare a. Epi m, se jou la, m te nan biwo a, men m pa t ap travay. Epi nou te rankontre vrèman, epi te nan milye a vrèman. Ok. Ou di m ou te nan machin avè l, ou sòti nan bò pak endistriyèl, ou prale wout Frè, pa vre? M korije tout bagay la, e konsa sa m di w sa, m di w efektivman se dezyèm. Ou korije tout bagay? Wi, paske m te di w ke. Sa vle di ke deklarasyon ou te fè vandredi a e te manti? Egzakteman. Ok. Donk se nan otèl ou t al avè l jou sa a? Wi. Poukisa? Majistra. Poukisa l kouri? Bon, mwen di byen wi. M pa t konnen si se te yon bagay ki te tann mwen, men se pa la swit m ap vin konnen sa. Paske se te li menm ki te mande m pou nou pale. Donk, ou pale avèk li, ou se nan otèl ou al avè l? Se pa presizeman se mwen ki te chwazi pozisyon an, se li ki te mande m yon andwa pou nou de pale. Fòk mwen menm mwen di sa, mwen sa m ap bay, deklarasyon m ap bay la la, mwen onèt avèk tèt mwen, fòk li menm li onèt ak tèt li tou pou l di wi, efektivman l te di m sa, sof ke li te konnen kote l te vle mennen m nan, li mennen m la, men fò l gen onètete. Kiyès ki chwazi kote pou yo ale jodi a? Èske pitit ou a te di w, papa m bezwen pale avè w, ann al nan otèl, oubyen se ou ki te chwazi otèl la? Andwa a se mwen ki te chwazi l, men li te mande m pou m mennen l yon kote pou nou te pale. Donk, li mande w nan andwa, poukisa w mennen l nan restoran? Egzakteman. Li pa t dakò sa tou non. Donk, li pa t dakò. Li di w se nan otèl pou nou ye. Yes. Ki laj li ankò? 16. Ki laj li te genyen? 16. Sa w ye pou li? Papa l. Lè w ap fè sèks sa yo, Kijan w fè sèks sa yo? Ou fè sèks avè l nan vajen, oudimwens ou fè sèks avè l nan anis? Hein? Ah non, e pa sa m wè non sou videyo a. E pa sa m wè sou videyo a. M poze yon kesyon paske ou fè plizyè, gen plizyè videyo ki fèt, men djòb lan. Je me garde de les utiliser à l'audience. Men m konnen w konnen l, si w vle, m ap evakye sal la, m ap gade l avè w ansanm avèk tribinal la. Mentnan, pou n pa pèdi tan sa a, mwen mande w, èske ou konn fè sèks avè l ni nan vajen, ni nan anis? Vwala, vini tou kouche nan tribinal la. Leve chita, sitwayen. Mesye, chita sou chèz la. Mesye, chita sou chèz la. Polisye, ede misye chita sou chèz la. Li pa kapab. Ede misye chita sou chèz la. M ap fè mal, m pa kapab, m pa kapab. Gade, gade. Kounye a m bezwen konnen kisa w santi, sa k ap fè w mal? Hein? Vant fè mal oubyen? Wi, mwen vant. Poko manje? Wi, poko manje? Sa pou fè? Hein? Vant ou k ap fè w mal?